Leve drapo pou lapatri, nou riye bo. Ansanm nou fò yon sèl nasyon, ann leve drapo n. Pa kite sonje nèg anba, ni nèg anwo. Li lè li tan pou n met yon fen ak tout solalito. Menaje alaso, nou pral bat tout nèg a zewo. Vle pa vle, sa k te cho, pèp la pral met o tempo. Èske nou prè? Èske nou kwè? Fantom Dòdi, nou konnen se 2 gwo bout tonton atis, 2 atis ki fè pale de yo, 2 gwo atis, 2 atis sa yo, nou konnen atravè mizik nèg yo ap pwodui, ce sont des artistes ke popilasyon ayisyèn nan atire a yo menm. Ebyen nèg yo fon lòt bagay jan ke nou pwal di nou an. Nèg yo mete yon kanaval deyò ki se kanaval la rele Tolalito. Nèg yo envite yon lòt atis vin pèfòme ansanm avè yo nan kanaval la. Nou konnen 2 mesye sa yo, nou konn sa yo reprezante nan rap kreyòl la. Rap kreyòl, nou konnen san rap kreyòl, popilasyon ayisyèn nan pa gen vi pase rap kreyòl la fè anpil pou popilasyon ayisyèn nan. Rap kreyòl la, e nou kapab di, lè ke w atriste, lè ke w gen pwoblèm, gen seri de mizik nèg yo ap pwodui, ce sont des musiques kòmsi ki kapab rekonfòte w. Ebyen, 2 atis sa yo nou kapab di, atravè sa yo fè, mizik ke y ap mete deyò, sa fè popilasyon ayisyèn nan atire a 2 nèg sa yo. E sitou nan konsè Fantom t ap òganize nan vil Okap la, nou te wè kòman bagay yo te ye, bagay yo te tèt chaje, pa t gen kote pou mete moun, e konsè sa a, s on konsè nou kapab di enkwayab demèvrè. Se premye fwa nou yon stil de konsè konsa andedan vil Okap. Jis avan nou ale pi lwen, n ap di yon gwo bonjou, bonswa a tout moun, a tout fanatik e Pwofil Ayiti yo. Pa bliye, ou se yon chanèl ki la pou sèvi w, Pwofil Ayiti. E n ap retounen aprè poz la. Jan ke nou te di l la, zanmi entènot nou yo, Fantom e Tòti fè yon lòt bagay, kote nèg yo mete yon kanaval deyò, s on bèl kanaval, s on gwo kanaval. Yon kanaval m panse, si pa egzanp, an nou di si ke yo ta bay Fantom cha pou vil Okap la, pou kanaval sa, a pral gen tenten, a pral gen deblozay, p ap gen kote pou mete moun, Fantom a pral rale tout moun yo, menm lè te gen Tropicana, menm lè te gen Septan, pa bliye, Fantom s on djaz lè l ap jwe, anpil ti jèn se la, se nan Fantom yo pwale. Yo pa pral ale nan Tropicana, yo pa pral ale nan Septan, yo pwale nan Fantom. E nèg yo fè yon lòt bagay atravè mizik la, atravè rap kreyòl la. Nèg yo mete yon kanaval deyò, s on sipèb kanaval, yon kanaval m panse e anpil moun renmen tande, anpil moun adore kanaval la. Kounye a la nou vin fè yon ti rale sou kanaval Fantom ansanm avè Dòti mete deyò a. Nèg yo fè yon kanaval, yon kanaval m te kapab di lè nou pran e kanaval Barikad konn ap fè yo. Se tankou m te kapab di pa gen diferans ant kanaval Barikad e kanaval Fantom mete pou 2026 la deyò a. E Fantom toujou kenbe menm rit Barikad la. M pa konnen si se paske Fantom se mizisyen Barikad ke l ye, ki fè ke jodi a Fantom kenbe menm rit Barikad te konn mete kanaval deyò a, li fè yon kanaval. M panse anpil moun pral fè pale sou sa, sou kanaval ke Fantom mete deyò a. Lè n ap tande kanaval Fantom mete deyò a, se tankou nou te kapab di n ap tande Barikad Crew. Nan epòk kanaval, lè Barikad Crew fè yon kanaval, li fè yon kanaval kòmsi pou pale de kanaval la. Yon kanaval ki pran tout popilasyon an. Yon kanaval ke menm lè w pa t fanatik Barikad, ou te se fanatik Rock Fam ke ou te ye, Ou pa ka pa anvi tande kanaval Barikad sa. Se menm jan an nou kapab di Fantom ansanm avè Dutty e lòt atis ke nèg yo envite a, yo fon kanaval, yo fè kanaval la, se tankou m te kapab di se Barikad Crew k ap jwe. Èske se paske Fantom se mizisyen Barikad ke l ye ki fè nèg yo fè kanaval la nan rit Barikad? Èske Fantom pa t ka fè yon lòt kanaval kòmsi pou yo te wè se Fantom ki fè kanaval la? Olye ke Fantom fè yon kanaval, ou wè se Barikad k ap jwe. Se menm rit la, ou wè se Barikad k ap jwe. M panse s on kanaval ki pwal fè anpil pale anpil. Atravè de bit ke nèg yo chwazi pou yo fè kanaval la, s on kanaval ki pwal pale anpil, ki pwal fè anpil pale anpil. Majorite moun toujou ap di konsa ke Fantom pa chante mizik kòmsi ki mizik sosyal. Majorite moun toujou ap di Fantom pa chante mizik sosyal. La a, nèg yo pwouve nan kanaval la. Nèg yo pwouve ke mizik ke nèg yo ap chante a, se mizik kòmsi pou peyi Dayiti. Yon rit nèg yo pran, yo pran yon rit, se tankou se Barikad Crew k ap jwe. Men pa rapò de mesaj ke nèg yo lanse andedan kanaval la, nou kapab di se mesaj ke pou pèp la pran konsyans de sa y ap fè. De sitiyasyon pèp la ap andire la, pou nèg k ap dirije pouvwa yo, pou prezidan oswa premye minis, kèlkonk konsa, pou yo kapab pran konsyans. Mwen, m felisite kanaval Fantom ansanm avèk Dutty fè a. S on bèl kanaval, yon gwo kanaval, e m panse si Fantom jwenn cha pou l kouri kanaval sa nan vil Okap, vil Okap ap twò piti pou kenbe moun. P ap gen kote pou mete moun. Majorite moun konn ap di Fantom plis fè mizik, swa Izolan, plis fè mizik sosyal, bagay sa yo, e poutan se pa vre. Nèg yo gen enspirasyon yo. Nèg yo chante mizik kòmsi, mizik pou apwopriye a sa k ap pase nan peyi Dayiti. Imajine ou n ap viv nan yon peyi, yon peyi kote ke moun pa ka ret lakay yo, moun ap pete kouri, bal ap chante tout jounen, grangou, chomaj, yon peyi kòmsi k ap fin degingole, nèg yo fè yon kanaval, nou wè s on kanaval ke nèg yo pwodui tout bon. Yo pa fè kanaval la pa rapò de jenès la, y ap swiv sou jenès la, pou yo fè jenès la danse, yo fè yon kanaval pou jenès la sèlman. Yo fè yon kanaval kòmsi ki pote yon leson moral, kote ke nèg yo ap kritike de sa k ap pase andedan peyi a. Nou konnen kijan peyi a ye deja, s on peyi tèt anba, nèg yo fè yon kanaval pou apresye. N ap di mèsi pou tout moun ki pral tande.